M ap di w byenvni sou chanèl la ki se Olgen Succès. Jodi a m ap pale w de 10 personnes les plus protégées au monde. Fin gade videyo a, w ap wè nan tout moun sa yo kiyès ki pi pwoteje nan mond lan. Pa ezite like videyo a e si w nouvo sou chèn nan, pa bliye abòne epi aktive siy notifikasyon an pou w pa rate pyès nan videyo nou yo. Souveren ki pi pwoteje. Larèn Elizabèt, yo pwoteje rèn Elizabèt lan avèk gad wayal. Se non sa yo bay a moun k ap bay sekirite osnon tou militè. Avyon ak bato konn pwoteje rèn lan sa depan kote li prale. Moun k ap pwoteje rèn nan yo nan pòs nan palè Buckingham, Chato Windsor, Bank Pikè, depans rèn nan pou asire sekirite l prive l. Men, an 2010, yo te estime 100 milyon liv stèlin pa an te nesesè pou sekirite rèn nan. Milyadè ki pi pwoteje, Donald Trump. Yon ane sekirite Prezidan Donald Trump koute 120 milyon dola. Sekirite prezidan Etazini an se yon sekirite inegale. Epi, fanmi Donald Trump deside pa viv nan palè a, sa ki vin fè yo gen lòt sekirite pèsonèl. PDG ki pi pwoteje nan mond lan. An 2015, Mark Zuckerberg te mete 20 milyon dola pou asire pwoteksyon an. Ladann 7 milyon dola pou gad di kò lakay li pou lè l ap vwayaje. Mark Zuckerberg gen eskwad ki 16 moun ladann. Apre sa, li te bay 2,3 milyon dola pou chèf eksplwatasyon sosyete a. Sòm sa reprezante yon rekò pou yon pwoteksyon pèsonèl yon PDG. Prezidan ki pi pwoteje a, Vladimir Putin. Prezidan Risi a, yo pwoteje prezidan sa, yo pwoteje l avèk Sèvis Federal Pwoteksyon an. Branch sèvis Vladimir Putin nan trè sekrè. Li tèlman sekrè, se kèk ipotèz n ap jwenn sou sa l fè akoz de koripsyon ki te gen nan gouvènman Putin nan. Te gen anpil manifestasyon, tantativ asasina kont prezidan an, se sa k fè li te refè sistèm pwoteksyon l lan yon fason inik. Koup selebrite ki pi pwoteje. Jay-Z ak Beyoncé, aprè yon ensidan ki te pase o Brezil, kote yon fan ki te enpeche Beyoncé moute sou sèn nan. Pou 4 milyon dola, li angaje 4 nouvo ajan pou lè l ap deplase. Anplis de sa, Jay-Z achte 2 machin blende ki ka reziste a bonm, menm jan a sa Barack Obama te konn itilize a. Pitit yo gen yon sekirite ki koute 1 milyon dola. Diktatè ki pi pwoteje, Kim Jong Un. Kim Jong Un gen pwòp lame l k ap pwoteje l. Li gen 100 000 òm k ap pwoteje l. Yo rele lame sa Kòmand Gad Sitrèm lan. Lame sa toujou antoure Kim Jong Un tout kote li prale. Tifi ki pi pwoteje a. Yon tifi ki gen 12 an k ap viv ann Etyopi nan vil Addis Abeba, yo te kidnape l pandan yon semèn. Te gen 7 nèg ki te kidnape l epi lè yo resi vin jwenn li an, te gen 3 lyon ki t ap pwoteje tifi sa. Lè yo fin jwenn li, lyon sa yo te kontinye viv nan forè kote yo te soti a, san yo pa menm chache afwontman. Se te yon mirak, paske lyon souvan manje moun nan rejyon sa. Kò imen ki pi pwoteje a. An Risi, gen yon mozole kote yo mete ansyen dirijan sovyetik Vladimir Lenin. Yo te ekspoze kò Vladimir Lenin bay piblik la aprè lanmò l an 1924. Gen gad di kò k ap siveye kò Vladimir Lenin 24 sou 24, 7 jou sou 7, depi 95 an. Daprè sa yo di, kò Vladimir Lenin se bagay ki pi enpòtan pou Larisi. Moun k ap veye l yo resevwa lòd e yo gen obligasyon pou yo pwoteje tout byen l avèk reprezantan Leta yo. Rezon ki fè yo pwoteje kò Vladimir Lenin, se paske kò sa reprezante sòlda yo tankou yon senbòl dirab. Prizonye ki pi pwoteje. Pami tout prizonye ki genyen, pa gen prizonye ki pi pwoteje pase Joaquin Guzman. Prizonye sa, se te yon gwo dilè dwòg. Lemond antye konnen l sou non El Chapo. Yo arete El Chapo pandan plizyè fwa e li toujou sove jiskaske yo vin arete l dènyè fwa an 2016. Yo te transfere l Ozetazini nan dizyèm prizon nan Manhattan, a New York. Yo siveye l 24 sou 24, avèk gad lame ki yo menm toujou gen lòt gad lame k ap siveye yo. Chak swa, prizonye sa dwe dòmi nan yon chanm diferan, e chen ki avè l yo dwe goute nan manje l pou si l ta gen pwazon ladan l, e yo pa kite l gen kontak ak fanmi l. Chèf relijye ki pi pwoteje. Pap Ewop lan, ki se chèf katolik mondyal lan, menm jan a yon prezidan yon peyi, li bezwen yon sekirite ki pi fyab. Pap la rete nan vil ki pi blende nan mond lan, ki se Site Vatikan ki toupre Wòm ann Itali. Si ou t ap mache nan vil lan, w ap wè gad k ap pwoteje pap lan prèske nan tout vil la avèk lans nan men yo. Gad sa yo fè pati ansyen militè swis ki ka metrize menas nan kèk segond sèlman. Gad sa yo gen lans avèk pi bèl koleksyon zam ki genyen. Gad sa yo la depi 500 zan. Di nou nan espas kòmantè kiyès nan moun sa yo ki plis bezwen pwoteksyon. E si w renmen videyo a, klike sou bouton abònman e aktive sin notifikasyon an pou ka jwenn lòt videyo nou yo. Mèsi paske ou te fin gad videyo a. A la pwochèn!